Nou salye zanmi laprès yo. E li te enpòtan pou nou rankontre jodi a. E vi ke nou gen plizyè medya k ap rele nou sou ansanm de pwen k ap fè aktyalite, e nou rankontre la pou nou pale de yo, epi tou pou nou fè yon bilan de ansanm daktivite ke lapolis reyalize atravè les 10 départements géographiques du pays. E dabò, la DCPJ, les unités de la DCPJ, la Direction centrale de la police judiciaire, mais aussi les différentes unités départementales de la police judiciaire, les SDPJ. Tankou nou kapab remake, depi plizyè tan, gen yon fenomèn k ap devlope, des foyers de criminalité un peu partout, kote genyen des moun loudman ame. Nou wè gen yon pratik ki vin beaucoup plus récurrente aussi, c'est le port et la détention illégaux d'armes à feu. Nou wè moman tou li make pa des séries de manifestations de rue à travers le pays. Donk, seri de manifestasyon sa yo, trè souvan, se de manifestasyon ke lapolis jere avèk anpil difikilte, e vi ke konn genyen de debòdeman nan yo. Nou asiste osi a yon lòt evenman dans le quotidien haïtien, son fenomèn de cocktail Molotov, e kote gen plizyè viktim de sitiyasyon sa, se de bagay ke nou pa t konnen nan kotidyen nou. E pou reponn a tout sitiyasyon sa yo, kòmandman te lanse depi debi mwa de novanm nan yon operasyon ke l batize Twal Darinye, e kote diferant inite, yo te vin ranfòse diferant inite pou pèmèt yo te adrese jan de kesyon sa yo. E se sa k fè jodi a nou an mezi pou nou di ki travay lapolis reyalize, non sèlman de mwa doktòb anvan operasyon Twal Darenye a te lanse, e debi novanm depi Twal Darenye a lanse a kounye a. E Direksyon Santral Polis Jidisyè, kòm m sot pale nou, pò avèk detansyon ilegal dam li vin plis rekiran. Donk, Direksyon Santral Polis Jidisyè, an dat di 16 oktòb, te rive arete Lucien Dor pou pò e detansyon ilegal. E li te entèpele osi lè nome Fredson Désir, alyas Baby, Marc Aurèle Jambon, Félien Casimir e James Neptune. Tout moun sa yo se de moun ki genyen zam ilegal an posesyon yo. Dènye, yonn nan lòt ka ankò, se le cas de Jacques Yves Sébastien Duroseau, ke an dat du 12 novembre dernier, mesye sa te soti Ozetazini Damerik abò yon vòl American Airlines, kote yo ta pral arete misye, otorite dwanyè yo, de konsè avèk otorite polisyè yo, e ta pral pwosede a arestasyon yo avèk ansanm de zam ke nou sot gade la yo, pi devan, si nou ta vle, ma fè plis deskripsyon de zam sa yo pou nou, e ensi yon moun ki te vin chèche l nan ayewopò a. Donk lapolis te rive pwosede a arestasyon moun sa yo, e komisè di gouvèneman Kwadèboukè a, se li menm ki te sezi de dosye sa le jou menm, e dosye sa jiskaprezan li nan men lajistis pou swivi yo. Genyen, nou raple nou, an dat di 20 me 2019, asasina polisye Oscar Jacques Junior. Polisye sa, li te asasine an dat di 20 me 2019. Yon fwa DCPJ te sezi, donk te gen inite ki okipe l de jan dankèt sa yo, ki te sezi de dosye sa yo, e se konsa yo te rive a arete Champay Changlè, Désir Richcard, ki se 2 moun sa yo ki gen pou wè avèk lanmò polisye sa yo, e yo te achemine yo pa devan otorite de jistis yo pou yo kapab dire le dwa. Nou raple nou tou lanmò Robert Omusca. Robert Omusca se yon ajan 4 ki te an detachman avèk yon VIP. Se konsa li te akonpanye de la dam Jeannette Pierre e te genyen bandi nan zòn Gantye ki te asasine li e yo te kabonize kò a. Yn fwa DCPJ te sezi de sitiyasyon sa a, yo te travay sou dosye sa a. Se konsa le 3 novanm dènye, yo ta pral arete Martine Sophia Demosthène, alyas Soso, Elmaz Jean, alyas Marimat, e Ricardo Jeanty, alyas Boujoli. Donk, yo te entèpele tou le 3 moun sa yo paske yo ta jwenn swa dirèkteman oubyen endirèkteman enplikasyon yo nan lanmò polisye Robert Omusca, e la DCPJ ap travay sou dosye sa yo pou achemine yo pa devan otorite jidisyè yo. Depi kèk tan nan zòn Tomazo, genyen yon gwoup gang ki batize tèt yo les 400 Mawozo. E y ap opere, e gen anpil moun ki viktim e de sitiyasyon gwoup sa a, gwoup ame sa a. E nou raple nou tou resaman yo te pwosede a kidnap, alò, a kidnapin plizyè moun, e te atake e plizyè etranje ki t ap fè wout la. E se konsa, e DCPJ te fè yon desant dè lye e nan zòn sa a. Mesye yo malerezman yo te gentan kouri, men DCPJ te, inite DCPJ yo kanmenm te rive sezi yon fizi de kalib e 22 de mak Ruger ke nou sot pran la, nou sot gade. Donk, men DCPJ toujou ap konpile e dè enfòmasyon ki pou pèmèt an tan e lye li mete nan men nan kòlèt e moun ki fè pati gang sa a. Tankou mwen te di nou, se pa sèlman inite DCPJ e ki te travay nan kad operasyon twal darinye a, men tou gen plizyè lòt inite e diferant seksyon depatmantal polis jidisyè yo tou ki te alèv, ki te a pye dèv. E tankou m sot di nou talè a, genyen yon fenomèn de lansman de kòktèl Molotov, e nou raple nou dènyèman lè sitwayen an ta pral viktim nan transpò an komen sou Channmas la, kote moun yo, bandi yo te lanse kòktèl Molotov. Ebyen, lapolis pa t kwaze lè bra pa rapò a yon fenomèn konsa, e ke l t ap travay sou fenomèn nan. E jou ki te 18 novanm, an plèn seyans de manifestasyon, kote plizyè gwoup te soti pou yo te manifeste, ebyen se konsa yo ta pral arete e Dorival Emmanuel, ke n ap gade la ki gen mayo gri, ki an gri lòt bò a la, avèk plizyè boutèy kòktèl Molotov an posesyon l. Ok, plizyè boutèy kòktèl Molotov an posesyon l, alòske lapolis gen dè enfòmasyon ke moun k ap fabrike kòktèl Molotov sa yo, yo eksprime yo sou espas piblik la paske yo atake dè anbasad. Nou sonje resaman yo te atake anbasad Kanada, yo te atake lòt anbasad ankò, yo atake espas prive avèk espas piblik, Unibank pa egzanp, e lòt espas mezon prive nan Petyonvil. Donk nou wè tout dezòd ke mesye sa yo te fè. Kounye a la, Dorival Emmanuel, plis lòt moun ke lapolis ap rechèche e yo dispoze dè enfòmasyon sou yo, y ap rechèche yo, Emmanuel Dorival, lapolis ap kwizine l kounye a pou l eksplike nan ki sikonstans anbasad sa yo, espas prive sa yo e espas piblik sa yo ap sibi jan de sitiyasyon sa yo ke nou pa, nou menm ann Ayiti, ke nou pa t konnen nan kotidyen nou. Genyen osi Philogène Alex. Philogène Alex, n ap gade misye la, li abiye an ble e gri, pami 5 mesye sa yo nou gen ki kanpe la a. Se Philogène Alex yo te jwenn misye kagoule an dat di 18 novanm. Li te itilize yon flach ke l te travay li pou fè l pase pou yon revòlvè. E l a pral eksplike kote l jwenn badj yon polisye ke l fè kopi badj la e li plastifye li e ke l fè l pase pou yon polisye. Donk misye te apral nan manifestasyon an e se konsa lapolis te rive, lapolis nan Dèlma byen si, te rive pwosede a arestasyon ni e mentnan mwen pran le swen pou m pa nonmen non polisye a pou lenstan paske ankèt yo poko revele si wi ou non li koupab de sitiyasyon sa, men mentnan Alex Philogène ap bay lapolis eksplikasyon nan ki sikonstans swa badj lapolis la a un moment de la durée li te nan men l ou di mwens kòman li fè rantre an posesyon pou l gen kopi badj la. Tou resamman, avantyè, e lapolis nan Petyonvil, e pli presizeman lapolis nan Tomasen, e te mennen yon operasyon kote a 1 è di maten li te resevwa yon enfòmasyon kote genyen 3 endividi abò yon veyikil Vitara, Isuzu Grand Vitara, e mesye yo ta pral kase yon kay, e nou tout fè foto yo la, nou gade, nou wè pye de bich, nou wè dè pensèt, e dè enstriman ke yo itilize pou yo defonse dè pòt. Mesye yo vòlè veyikil sa a e yo ta pral opere. Yn fwa lapolis nan Tomasen te enfòme, imedyatman yo te rann yo sur les lieux. Donk, lapolis rive yo rive, malerezman, mesye yo, yo te tire an direksyon de lapolis e an echanj de tir avèk lapolis, lapolis te rive stope tou le 3 mesye sa yo e malerezman yo aten mòtèlman. Toujou nan kad operasyon fil darenye a ke kòmandman an li menm li mete an plas la, lapolis nan Pènye rive pwosede a arestasyon Jean Examen. Jean Examen se mesye sa nou wè ki genyen, ki tou de nwa vèti. Ki nan mi an la, ki tou de nwa vèti. Nou raple nou, trè byen, semèn dènyè, kòman yon veyikil polis nan Tòsèl t ap brile. Pwanya sa nou wè nan men Examen an, misye se yon eleman ki fè pati de yon gang k ap evolye nan Pènye e nan Tòsèl. Gang sa li dirije pa Inosan Vitelòm. Se mesye sa ki dirije gang sa k ap travay nan, padon, nan Tòsèl avèk nan Pènye. Pwanya sa nou wè lapolis jwenn nan men Examen an, Jean Examen an, se avèk pwanya sa li kreve tout kawotchou machin k ap pase nan zòn sa. E se misye ki te tire nan tank e machin polis la e answit mete dife ladan l nan Tòsèl. Donk nou te, tout moun te kapab, laprès te remake sa. Donk yo te mete dife tou nan yon bakolodè ki apateni a ministè travo piblik, transpò e kominikasyon, paske tou senpleman bakolodè sa li te vini pou l te debarikade zòn nan, e piske yo te vin pou yo te debarikade zòn nan, donk gwoup nan zòn nan pa t dakò sa, yo te mete dife nan machin lapolis la e yo te brile bakolodè a. Aktyèlman, e Jean Examen li nan men lapolis, e se anpil moun nan zòn nan ki viktim e de sitiyasyon sa, e ki t ap anpwente zòn sa, swa yo pa t konnen e y al tonbe e nan sitiyasyon sa, e malerezman gen anpil moun yo kreve kawotchou yo. Genyen osi le nome Charles Johnky. Charles Johnky, yo arete misye nan Dèlma 47 yè nan manifestasyon yè yo e misye te an posesyon de yon zam fiktif. Genyen tou nan Petit Goâve, lapolis pwosede arestasyon de Joseph Racine, di Celide, Jacques Lindor Benson, di Fat, Innocent Elysée, di Zero, tout sa m tande nou di m di yo, se de moun sa yo ki bay tèt yo non sa yo, Janvier Emmanuel, di Manno, Joseph Soline, pou trafik ilisit de stipefyan. Genyen Blaise Saint-Cal, on jèn de 17 an. Blaise Yves-Dor. Misye la, li abiye an wouj e jòn. Men li nan mi an la. On jèn de 17 an. Misye te gen 2 fi akonpanye li. Donk, li te abò yon veyikil Lexus de koulè bèj, plak BB 75 168. Misye te an posesyon d'une arme illégale e ke li te tire an direksyon de lapolis. Zam sa, se yon 9 milimèt Smith et Wesson. Donk lapolis li arete li. Mentnan lapolis ap kwizine li pou l eksplike pwovnans zòn sa, zam sa e nan ki gang li apateni ki fè l kapab ame ilegalman. Se otan e dentèvansyon, de sezi, darestasyon e ke lapolis fè atravè lè 10 departeman jewografik di peyi. Kapab di ke lapolis atravè le doktòb a dat, li entèpele 221 pèsòn, li sezi 4 veyikil, m kapab ajoute yon senkyèm apati di veyikil di jèn ke nou sot pale la, 5 veyikil. Li sezi 16 pistolè, 6 fizi daso, sa bay an tou 23 zam, 12 zam artizanal, paske nou gen de moun nou rankontre tou avèk de zam ke yo fabrike yo menm, 400, alò 524 minisyon, katouch, 6 chajè. Se ansanm de materyèl ke lapolis sezi nan kad operasyon ke l mennen. E prensipal enfraksyon ke nou repwoche tout moun sa yo ke nou entèpele yo, gen nan yo ki evantyèlman deja achemine pa devan lajistis, men gen nan yo ke lapolis ankò ap poze kesyon, se meurtre, asasina, tentative d'assassinat, association de malfaiteurs, port et détention illégaux d'armes à feu, vol, viol, destruction de biens publics et privés, trafic illicite de la drogue, bris de vitres de véhicules, etc. Donk, se ansanm de travay ke lapolis rive fè. Evidamman, nou konnen tout sa yo, yo pa rete san konsekans. Donk, yo enpakte swa pozitivman les biens et les vies, donk, swa alò, negativman, padon, yo enpakte negativman les biens et les vies. E se konsa mwen an mezi tou pou m di nou ke nan popilasyon, pami lè polisye, nou gen 51 polisye ki viktim, swa yo mouri pa bal, e dènye ka an dat la, se ka Richardson, ajan udmo a, pa vre, nan Chalon, nan Nip, swa yo blese avèk bal, swa yo blese avèk des jets de pierre, swa yo blese nan aksidan, swa yo sibi des agressions physiques, e se 7 de dat mwen di nou la a kounye a ki mouri pa bal, e se 18 e ki blese pa bal, e se 13 ki blese pa jet de pierre. An tou, doktòb a dat, nou gen 51 polisye ki viktim. Alòske nan popilasyon sivil la, nou genyen d'octobre à nos jours, 87 moun ke Centre de Renseignement Opérationnel e lapolis la rive konpile kòm done, kòm moun ki mouri, se 187, e 9 moun tou ki mouri pa am blanch, genyen yon moun ke yo dekapite, genyen 3 ka de lenchaj e genyen 4 ka de lapidasyon, sa bay an total 104 moun ki viktim nan popilasyon sivil la, plis 51 moun nan popilasyon, alò, bò kote polisyè, anfèt, sa bay 154 moun an tou ke nou genyen ki viktim d'octobre à nos jours. Vwala, an gwo, ansanm de kesyon mwen panse ke ki te enpòtan pou nou te pote a la konesans e laprès ou ankò a la konesans opinyon piblik la atravè laprès e lapolis nasyonal, atravè la DCPJ, atravè les différentes unités, atravè les différentes unités d'enquête, li detèmine plis ke jamè pou l travay au profit de la population, men toujours est-il, nou mande popilasyon an pou l kolabore avèk lapolis pou nou kapab rive mete tout moun ki manifeste movèz entansyon pou nwi bòn mach sosyete a, pou nou mete yo hors d'état de nuire, e mentnan pou nou pèmèt les conformistes, sa vle di ke lè moun ki aplike lalwa, ki respectueux des normes et des principes, pou yo vake libreman a aktivite yo.